Konbyen kòb yon depite ayisyen touche? Anpil moun konnen pouvwa an Ayiti se youn nan premye plas tout moun ta anviye. An rezime, nou pa pale de jèn yo. De 1804 a no jou, pouvwa a kontwole pa yon gwoup de 700 000 goud frè pou enstale nan pòs la. 61 521 goud pou yon salè chak mwa. 29 400 goud frè fiks chak mwa. 5 000 goud frè anplis chak mwa si li prezidan komisyon. 600 dola ameriken pou pediyèm chak jou si li vwayaje aletranje. 400 000 goud chak ane pou yon dezyèm kay. 29 000 dola ameriken pou achte machin. 15 000 goud chak mwa pou mete gaz nan machin nan. 50 000 goud chak ane pou reparasyon nan machin nan. 75 000 goud chak ane pou chanje batri ak kawotchou nan machin nan. 10 000 goud chak mwa pou minit telefòn. 100 000 goud chak ane pou lwe biwo nan komin li. 200 000 goud pou peye anplwaye nan biwo. 70 000 goud pou fèt chanpèt. 15 000 dola US pou bakòp sekirite. 26 000 goud pou chak mwa pou peye chofè ak sekirite. Yon chofè, kat sekirite. 120 000 goud chak mwa pou peye konsiltan, de konsiltan. 21 000 goud chak mwa pou peye konseye, de konseye. 500 000 goud chak ane pou antre lekòl. 500 000 goud chak ane pou fèt Pak. 500 000 goud chak ane pou fèt Nwèl. Pwojè finanse pa le ministè de la planifikasyon, 10 milyon de goud. 110 000 goud pou frè di katòzyèm mwa. Frè pou peryòd siklòn, 100 000 goud. E pa pou san rezon senatè, depite, prezidan, majistra fou dèyè pouvwa konsa. E yo toujou vle eli yon dezyèm fwa. E menm lè manda yo ta fini, yo toujou vle yon lòt pòs nan pouvwa ayisyen an. Koz pa gen anyen k sou kont yo. E tout bagay se sou kont leta, machin, gaz, tout frè nèt. E menm pou manje yo chak jou pa sou kont yo. Plas leta ayisyen se yon plas ke tout moun ap chèche. E sa k fè gen plis revolisyonè. Te abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.